Bonswa tout fanatik Jim Info Sport yo. Nou kontan pou n avèk ou apremidi a, kote mezanmi n kapab di bagay la dejenere nan vil Tapachula nan peyi Meksik. Sa n ap gade la, se son dè imigran. Imigran ayisyen tankou Meks, tankou m kapab di kiben, men imigran k ap viv nan peyi Meksik yo pa deside rete nan vil Tapachula ankò. Sa n ap gade la, se nan nou nan Estadio Olímpico. E la n ap gade la, se son dè milye imigran ki deja la nan peyi Meksik, ki vle kite Tapachula. E la n ap gade la, se yon bagay ki, m kapab di, genlè sa k te pase anba pon Texas la poko anyen. Mezanmi, anpil, anpil, anpil milye imigran ayisyen. Kote la mezanmi, nou kapab di bagay la. Mesye, m pa janm pran vizaj nou. M t ap vin anba. Dakò? M pa pran vizaj nou. Dakò? M vin anba, m vin anlè. Sa n kapab di la, n ap gade la, li pa lòt kote ke se nan peyi Meksik, nan Estadio Olímpico. La mezanmi bagay la vrèman konplike pou imigran nan peyi Meksik. Kote la mezanmi, imigran yo pa vle rete ankò. A n ap gade la, gen anpil imigran patou nan bò stad la. Kote mezanmi, nou ka fè yon estimasyon konbyen dè milye de imigran ki deja la, ki vle kite Tapachula nan vil, nan vil, nan peyi Meksik. Kote mezanmi, bagay la vrèman, vrèman, vrèman konplike. E m pa, mesye, m pa pran vizaj moun aklè, dakò? Ebyen dakò, kote mezanmi, fòk dirijan ayisyen yo kapab pran yon rezolisyon. Ayisyen ki la a bezwen kite vil sila paske pa gen travay, pa gen bagay pou yo byen fonksyone, y ap mal viv. Kote mezanmi n kapab di gen anpil, anpil, anpil imigran ki la. Nou t ap di Texas, anba pon an, California, gen anpil bagay, men se la kounye a t gen bagay. Se kounye a t gen bagay. Se kounye a t gen bagay mesye dam. Kote bagay la vrèman, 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 vrèman konplike. E mezanmi. E bagay la vrèman konplike, m pap janm kite vizaj yon grenn Ayisyen parèt, men sèlman n ap fè yon estimasyon de kantite imigran ki la. Mezanmi bagay la vrèman konplike, genyen anpil jounalis ki la, genyen 2 bis ki deja a la dispozisyon pou voye Ayisyen yo ale, men pa kont men Ayisyen yo poko ka antann yo. N ap gade ajan imigrasyon nan peyi Meksik deja la, ap gade konsta, ap gade tout sa k ap fèt. Men malerezman mezanmi nou menm nou poko konnen kisa k ap fèt, paske gen dè milye de imigran ki la, ki bezwen kite Tapachula. Eske yo pral fè karavàn se grand kesyon kap poze, nou pa konnen mezanmi, ou menm ki renmen travay la rete konekte ansanm avèk nou sou platfòm Jim Info Sport a, kote la nou menm nou deja la nap fè w swiv sa ki ap pase nan vil Tapachula nan Chiapas, kote mezanmi bagay la vrèman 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 konplike mezanmi, mezanmi bagay la vrèman konplike. Kote mezanmi dirijan ayisyen yo sipoze jwenn yon rezolisyon pou yo konnen kisa kap fèt mezanmi bagay la vrèman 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 konplike nan moman nap pale la kote mezanmi nou pa konnen nou pa konnen nou pa konnen nou pa konnen kisa k pral pase la mezanmi ou menm ki se fanatik Jimmy Info Sport èske nou menm nou pral pran Nou pral pran moun pou nou pale ansanm avèk yo, paske bagay la vrèman konplike mezanmi. Mwen menm m anvi kite Tapachula. Gen anpil fanatik ki ta anvi kite l tou, men malerezman bagay la vrèman, vrèman, vrèman konplike nan peyi Meksik, nan Tapachula, kote mezanmi dè milye de imigran la mezanmi yo bezwen kite Meksik. M pa konnen si gen Ayisyen ki bezwen pale, men kanmenm nan moman sa n ap pale la, anpil, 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 anpil imigran deja la nan peyi Meksik, yo anvi kite vil la, mezanmi. Nou pa konnen èske otorite kapab di ki se nan imigrasyon pral ba yo aksè pou yo kite la 100%. Men gen de Ayisyen nou pale ansanm avèk yo, yo di yo menm yo pa gen pwoblèm pou yo achte biyè yo ansanm avèk kòb yo pou yo ale. Men otorite imigratwa yo poko ba aksè pou imigran yo achte biyè avèk pwòp lajan yo pou yo ale. Pandansetan nou tande kèk deklarasyon de, m kapab di de zotorite nan peyi Meksik ki fè konnen ke Pwogram sa ki la pou yo pote imigran yo ale, yo ap pran antre 120 a 150 moun pa jou, men mezanmi la, konbyen jou pral pran pou voye 150 imigran ale, mezanmi bagay la vrèman vrèman konplike nan peyi Meksik, mezanmi nou pa konnen sak te pase anba pon an, genlè mezanmi lap pi mal toujou. Mezanmi Lèzetazini te di l bezwen moun, Kanada di l bezwen moun, mezanmi men imigran, men imigran, nou pral mete nou atè a. Pou nou konnen kisa k ap fèt. Nou pral mete nou atè a pou nou konnen kisa k ap fèt mezanmi bagay la vrèman konplike nan peyi Meksik. Mwen menm la, m nan menm Mwen menm la nou nan menm panye, nou nan menm nou nan menm pwoblèm. Kote la mezanmi nou sipoze ale la. Mezanmi fanatik yo, rete ansanm avèk mwen, n ap rete la pou ke nou kapab rete enfòme fanatik yo pou tout detay. Rete konekte, pataje ak kèlkeswa evolisyon, n ap vini pou n enfòme tout fanatik Jimmy Info Sport yo.